Bonjour, mwen se Caïdor Rolando, mwen se PDG Foulard. Èske nou te deja imajine oubyen panse avèk yon seri de jèn fi ki nan enposiblite pou yo finanse metye yo, pou yo finanse etid yo? Èske nou te panse avèk yon seri de jèn fi, petèt ki deja kòmanse aprann yon pwofesyon, men malerezman, moun ki t ap finanse yo a kanpe? Donk, Jakmèl gen yon gwoup jèn konsa. Donk, Foulard te panse avèk jèn sa yo, li t al enplante yon sant de fòmasyon Jakmèl. Nan vil la, pa vrèman gen lekòl pwofesyonèl. Pwoblèm nan se ke jèn sa yo pa kapab finanse etid yo. Donk, pou nou kapab palye avèk pwoblèm sa a, nou te lanse yon pwogram ki se Edike m. Se yon pwogram de fòmasyon gratis pou tout jèn fi nan vil Jakmèl ki akse sou 4 domèn. Se makiyaj, kosmetoloji, patisri kwizin e dekorasyon. Se yon fòmasyon gratis pandan 3 mwa. Nou gen kòm objektif pou nou fòme 80 jèn fi, an rezon de 20 jèn fi pa kowòt nan chak pwofesyon yo. Donk sa ap ede nou redui to jèn fi ki petèt oblije vann kò yo, vann santiman yo pou yo aprann yon pwofesyon, pou yo aprann yon metye. Jèn sa yo ap bezwen itil peyi a e nou fikse yo pou n ka ede yo avanse nan domèn sa. N ap bezwen anpil sipò pou nou ede yo reyalize rèv yo gratis ti cheri. N ap bezwen sipò pou nou achte materyèl. N ap bezwen sipò pou nou peye fòmatè k ap ede yo nan domèn ke yo chwazi a. Donk, ou vle ede nou? N ap kontan anpil. Kontakte nou, nou sou tout rezo sosyo yo. Nou sou Facebook, Foulard. Nou sou Instagram. E li posib tou pou pale avèk nou sou foulart07@gmail.com. Foulard, se FULLART 07@gmail.com. N ap kontan jwenn èd ou pou nou ede jèn sa yo ki si vilnerab nan kominote a. Mèsi. Lonè. Non mwen se Owatesinson Lira. Jodi a m vin pale w de Ali Création. Èske ou te konnen fason w abiye fè konnen ki moun ou ye? Anvan m di w plis, m ta renmen rakonte w yon ti listwa. M gen 3 lane depi m marye. Lè m t ap planifye maryaj mwen, m te vle abiye yon fason ki tou eksplike kilès mwen ye. Pou sa, m te vizite divès boutik mòd nan Pòtoprens, malerezman m pa t jwenn yonn ki ap vann kostim ki tradui idantite kiltirèl ak orijin nou. Touswit m te tanmen panse sou kantite moun ki ta renmen konsome lokal menm jan ak mwen epi sou kòman atizan mòd nou yo ap viv. Se konsa, m te kreye Ali Création. Ali Création travay ak atizan ki deja ap egzèse nan mòd pou yo ka non sèlman mete plis presizyon ak orijinalite nan travay yo, epi tou kreye zèv ki retrase orijin ak idantite kiltirèl nou. Nan Ali Création, nou mete anpil aksan sou kalite sèvis yo. Anplis, nou se sèl kreyasyon ki kwè nou ka regwoupe divès atizan ansanm pou n transfòme mòd ayisyen an. Ekip aka pou kounye a gen 3 moun. Albert ki travay kòm administratè, Lamar ki travay kòm responsab maketin ak jesyon kliyan, epi mwen menm, Oatesinson Lira, ki travay kòm direktè jeneral. Men, m ta renmen diskite ak divès espesyalis nan mòd ak atizay pou nou monte yon ekip, fè fòmasyon pou atizan yo, epi mete materyèl disponib pou yo ka pwodui pi plis e pi byen. Jounen jodi a, Ali Création deja kolabore avèk 6 atizan. Nou abiye plis pase 100 kliyan pou divès okazyon. E majorite kliyan sa yo deja kòmande sèvis nou an mwayèn 3 fwa deja. Prensipal rezon ki fè m la avèk ou jodi a, se paske m ta renmen jwenn sipò w pou m regwoupe divès atizan ansanm pou nou kapab ekspoze sèvis yo, optimize zèv y ap fè, epi jiskaske nou lanse yon mak ayisyen ki reponn ak nòm entènasyonal yo. Si ou ede Ali Création, se tout peyi a ou ede. Pou sa, ou ka kontakte nou sou imel alicreation@gmail.com, Ali, A. ALHIE, Kreyasyon an Kreyòl, pou nou kòmanse kolabore, pou n amenaje epi ekipe yon espas k ap pèmèt atizan yo travay pi byen, amelyore kalite sèvis yo, jwenn plis kliyan epi fè pwofi. Kèlkeswa domèn w ap evolye oswa aktivite w ap antreprann, fason w abiye fè konnen ki moun ou ye. Pwofite fè kò w ak espas ou bèl ak Ali Kreyasyon. Mèsi anpil pou atansyon ou, m ap kontan pran nouvèl ou nan pa lontan. Ak tout kè. Bonswa tout moun. Mwen kontan pou m ansanm avèk nou aprèmidi an. Non pa m se Jean Baptiste Odieu. M se kontab de pwofesyon. M se antreprenè. Mwen se PDG yon antrepriz ki rele Mega Service Plus. Se yon plezi pou nou ansanm e pou n pale w de eksperyans ke nou fè nan anviwon 3 zan. Nan Mega Service Plus, ki se yon antrepriz ki te vize mete ansanm e regwoupe an rezo yon ansanm de konpetans. E pa rapò avèk eksperyans ke nou fè, nou te vin twouve nou nan obligasyon pou nou te jwenn finansman. Fò nou te jwenn bayè de fon ki pou ede nou avanse avèk pwojè an. Donk, sa pèmèt aske nou te frape pòt plizyè bayè de fon pou nou te jwenn finansman. E finalman, egzijans yo te sipase nou, sa te vin mete nou nan obligasyon pou nou kreye pwòp mwayen de finansman. E nou rive mete sou pye avèk ekip mwen yon koperativ ki rele Koperativ pou Lespwa. Koperativ pou Lespwa ki pral sèvi yon zouti pou finanse petit e mwayèn antrepriz yo e pèmèt genyen sa ki rele de emèjans de nouvèl elit ekonomik nan kominote nou an. Gen anpil moun, nou remake gen anpil moun ki gen vizyon, men yo pa ka avanse, lefèt ke yo pa jwenn finansman. Nou di nou menm, avèk COOPES, n ap pote solisyon avèk kesyon finansman an anndan kominote nou. Konsa, adat, depi egzistans COOPES lan, nou genyen anviwon 50 jèn ansanm avèk nou anndan koperativ sa a. Anndan koperativ sa a, nou bezwen de konpetans pou n fè non sèlman fòmasyon pou jèn yo sou antreprenarya, kreyasyon dantrepriz, montaj dantrepriz e jesyon antrepriz yo. Donk, nou bezwen ranfòse ekip nou an atravè ekspètiz ke n ap gen bezwen pou nou kapab avanse avèk pwojè sa a. Donk se sa k fè nou ouvri pòt nou avèk de lòt envestisè, non sèlman de bayè de fon, epi de moun tou ki gen ekspètiz nan domèn sa pou vin ranfòse nou pou pèmèt aske nou avanse. Donk Coopérative de l'espoir se espwa pou tout moun ki gen vizyon, se espwa tout moun ki vle lanse yon antrepriz, ki vle devni yon antreprenè e ki kapab fè anpil eksplwa. Se yon plezi pou m te prezante nou antrepriz sa a, koperativ sa a, ki se Mega Service Plus. Nou kontan pou n te ansanm avèk nou. Le randevou se a trè byento. Mèsi anpil. Bonswa tout moun, mwen espere n ap kenbe. Deja, mwen swete nou byenvini nan seyans prezantasyon pitch nou. Non pa m se Tib Saj, teknisyen teknik Windows, monitè kou teknik Windows. Ak solisyon Windows Indoors Business School, pwoblèm vit yo rezoud. Vit se materyo privilejye venteyinyèm syèk la, kote bezwen estetik sa a pa sispann fè santi. Prèske tout konstriksyon modèn yo bezwen vit. Gen anpil jèn ki renmen e ki ta renmen aprann pwofesyon sa a. Malerezman, nan rejyon an, pa gen okenn konpayi kote yo vann materyo nan domèn teknik Windows, kote yo vann sèvis mentnans ak sèvis fabrikasyon. Lè yon moun oubyen yon enstitisyon bezwen sèvis sa yo, yo oblije swa rann yo nan kapital la oubyen an Repiblik Dominikèn pou satisfè bezwen sa yo. Se rezon sa a ki fè nou mete sou pye solisyon Windows and Doors Business School pou satisfè bezwen sa yo. Sa ki fè fòs nou, se kalite sèvis nou yo. Epi, mete sou sa, nou se sèl konpayi ki bay sèvis sa yo nan rejyon an. Nou deja genyen yon mini atelye kote n ap satisfè bezwen nan sèvis fabrikasyon ak sèvis mentnans. Nou deja fòme plizyè kowòt jèn nan lekòl pwofesyonèl ki egziste deja ki nan patenarya avèk nou yo. Nan ekip nou, mwen pa pou kont mwen, mwen genyen Cinéus Mézilien, responsab kominikasyon ak maketing, e responsab finansye, Succès Pouchon. Pou reyisit pwojè sa a, n ap bezwen anviwon 615 mil dola. Alò ou menm ki enterese wè pwojè sa a reyalize, solisite yon vèsyon detaye de bidjè nou an, konsa w ap kapab swa fè yon don, vin envesti avèk nou, oudimwens favorize nou jwenn prè a pi bon to. Anfen, reyisit yon pwojè konsa pral non sèlman satisfè bezwen pwodui verye yo, ogmante asyèt fiskal la, ogmante anplwa, mete sou sa, ranfòse aspè estetik rejyon an. Mèsi pou ekout nou, mwen espere tande nou byento. Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Gestin Ulysse, mwen kontan avèk nou jodi a pou m prezante nou bèl pwojè sa ki se Canon Picture. Canon Picture se yon pwojè ki vize apote, ki chita non sèlman sou kesyon imaj, men ki konte apote yon revolisyon nan kesyon imaj nan peyi a. E pou rezon sa, nou gen Junior ki se yon jèn k ap viv Pòtoprens, e pandan Junior ap viv Pòtoprens, li souvan òganize anpil aktivite ki mande pou li fè non sèlman anpil foto, men anpil videyo. E pou rezon sa, Junior souvan gen yon zanmi ki akonpanye l nan kesyon ki se Dados, donk ki ap viv Pòtoprens ansanm avèk li. Men vin pase ke Junior oblije demenaje pou li ale abite Okap e pou l fè menm aktivite a. Men Junior vrèman gen difikilte pou l jwenn non sèlman yon moun ki kapab ede l nan kesyon an, men tou Junior vin gen difikilte paske dènye moun li te eseye kontakte a, donk moun sa te poze l yon lapen, te ba l yon poto, e li vin pa gen konfyans e li pa anvi viv menm eksperyans sa. E lòt zanmi nou genyen se Jonas ki se yon jèn ki se yon fotograf pwofesyonèl ki souvan fè anpil, anpil bèl foto. Men sa ki pase se ke Jonas, malgre tout foto sa li souvan fè, donk yo toujou rete non sèlman nan ti paj sosyal, rezo sosyo li itilize a, e dèfwa tou li fè l pou moun, men moun yo pa kòmsi valorize sa l fè a. Donk pou rezon sa, nou menm Canon Picture nou vini avèk yon pwojè ki vize non sèlman pote yon amelyorasyon, men tou pwojè sa konte rezoud anpil pwoblèm ki lye avèk kesyon imaj. E pou nou byen di w, donk Canon Picture konte non sèlman avèk Junior ki gen difikilte sa, se ke nan menm zòn sa yo, petèt Okap, nan kèk gran vil nan peyi a, nou gen de fotograf espesyalize ke nou repètorye ki anba yon sèl lebèl kote ke, donk Junior ki t ap gen difikilte e Pòtoprens, ok, pwoblèm te gen Pòtoprens lan, li kapab jwenn menm moun sa, tankou Dados ki ap fè menm foto a, ankò menm travay la pou li nan Okap. E idèm pou Jonas ki konte, donk, itilize foto, donk nou gen de aktivite ki lye dirèkteman avèk kesyon fotografi, ki la non sèlman pou valorize travay sa yo, men tou pou òganize de konkou, de aktivite ki lye dirèkteman avèk fotografi. E jèn sa kapab non sèlman valorize travay l ap fè, e l ap gen kote pou li pwojte imaj li yo sou yon sit ke n ap gen de katalòg, e menm yon moun ki ta vle vizite kèk kote nan peyi a, donk ou pa gen posiblite a, w ap gen posiblite pou vizite l atravè de katalòg virtyèl. E fason ou ka ankouraje bèl pwojè sa, se lòske 1, ou eseye moute sou sit ou yo, ou telechaje yon foto, ou ankò yon videyo, yon bagay, kèlkonk pou kèk santim ki lye dirèkteman avèk nati peyi a. E lòt fason ou ka ankouraje pwojè sa tou, se lòske ou non sèlman like, j'aime, pataje paj nou yo, men tou ou eseye kontakte nou pou pran nou yon sèvis nou. Petèt pou nou fè foto pou ou, pou nou fè videyo pou ou, men pou nou kouvri yon evènman ki lye petèt avèk kesyon imaj pou ou. E dènye fason ou kapab ankouraje pwojè sa, donk se lòske ou fè non sèlman yon don, ou ankò ou ban nou yon bagay kèlkonk, petèt yon materyèl, yon kamera, yon kat memwa, yon bagay ki byen senp, men ki ka ede nou avanse. E avan dènye m ap di bagay nou ka fè tou pou n ankouraje inisyativ sa, se lòske ou kontakte nou ankò, eseye fè nou jwenn de patenè pou nou fè non sèlman de patenarya nan kesyon an, men tou de moun ki ka itil travay sa pou eseye kolabore avèk nou pou nou ka avanse, sitou nan kesyon fòmasyon. Paske nou gen anpil jèn ke n ap eseye titore nan kesyon an, donk nou bezwen anpil fòmasyon pou yo. E se pou rezon sa nou gen Canon Picture ki la pou rezoud kesyon pou kesyon imaj anndan peyi a. Se pou rezon sa nou gen Canon Picture ki se la photographie autrement et plus près de chez vous. Mèsi.